Nou pa ka kontinye rete an silans. Nou pa ka kontinye aksepte sa ki inakseptab. Lopital Referans Lestè a se yon enstitisyon ki fèt pou sèvi kominote a. Jodi a, li fèmen, li abandone, li pa fonksyone. Pandan popilasyon an ap soufri, pandan timoun, fanm ansent, granmoun, malad ap chèche swen tout kote yo pa ka jwenn. Sèl espwa medikal zòn nan pa disponib ankò. Nou di klè, lopital la pa pwopriyete prive pyès moun. Se pa yon eritaj pèsonèl, se byen piblik, se dwa popilasyon. Se poutèt sa, nou lanse yon apèl responsab, men yon apèl ki pa gen anyen pou wè ak politik pou relouvri lopital referans Lestè a imedyatman. Nou mande Ministè Sante Piblik, Direktè Depatmantal Latibonit ak tout aktè ki konsène yo pou reponn apèl sa a. Paske chak jou ki pase lopital la pa fonksyone, se lavi k ap pèdi, se yon pèp nou mete an danje. Tout pitit Lestè, lakay kon aletranje, ann leve! Ann aji, ann defann dwa nou, ann defann sante nou. Se moman pou nou met tèt ansanm. Se moman pou n fè tande vwa nou. Paske sante se pa yon favè, sante se yon dwa. Sante se yon dwa. Mizè pèp sa.